mwen retounen nan yon lòt ti videyo. Ok, ou menm ki poko abòne, ou menm ki poko antre nan fanmi Jani Kreyòl, mwen mande w kisa w ap tann toujou, envite manmi, envite papi, pase sou chanèl la, epi klike nan ti klòch lan, epi lè m lage yon videyo pou ka toujou jwenn videyo sa. Ok guys? Paske si w abòne avèk chanèl la, pa gon lè m lage yon si bèl videyo, se ou k ap jwenn li an premye, w ap toujou gade l anvan yon lòt moun ki poko abòne. Se sa k fè mwen di nou ede m grandi chanèl la, ede m fè chanèl la, san nou menm chanèl la pa ka grandi. Pase sou chanèl la, abòne, epi fè kòmantè, kite like, epi abòne. Ok guys, se sa mwen pote pou nou jodi a. Jodi a mwen retounen nan yon ti videyo. Jodi a mwen vin pase nan kay la pou m di nou pou pa kite yon moun pran lavi w fè l tounen tòchon. Ok? Pa kite yon moun pran lavi w fè w santi w pa anyen. Paske lavi w se yon lavi ki enpòtan pou ou, lavi w chè pou ou, lavi w se yon bagay Bondye ba ou ke w p ap janm ka pi renmen yon moun ke lavi w. Ok? Menm ke w ap viv avèk yon nèg, w ap viv nan yon relasyon, ou ka leve maten, w lave pou nèg la, w ba l manje, ou ba l bwè, ou ba l tout poz, ou ba l pan kabann, ou ba l bat chat, jou pou nèg la trèt ou, l ap trèt ou nòmalman. Se pa sa k pou fè nèg la pa trèt ou. Pa pede tiye tèt nou pou nou panse n ap bay nèg yo gwo bat chat, bay nèg yo sakrifye anndan nou, epi demen si Dye ve pou nou konnen demen si Dye ve nèg sa se pou nou n ye, se sa k pou fè pou nou kenbe nèg la, se sa k pou fè pou nèg sa rete nan nou. Non, se pa sa. Pa janm bay yon nèg kraze anndan w demen si Dye ve pou vire kite w avèk yon maladi ke w ap soufri epi pandansetan l al nan yon lòt relasyon epi w menm pandansetan w ap soufri, fanmi w ki ap soufri avè w, pitit ou k ap soufri avè w, epi nèg sa w ap chache l nan moman ou pa ka jwenn li. Nou gentan fin wè gason ayisyen nou pa ka fè anyen pou yo ankò, nou pa ka chanje atitid yo. Nou pa ka chanje yo, nou pa ka chanje yo, sa k nan memwa yo a, yo gentan nan memwa yo, ladoke ladan yo, mwen pa di tout. Paske tout pa ka menm jan, ou pa ka jwenn tout menm jan. Nan lavi ou ka rive pi devan ou jwenn yon manman gen 2 3 4 pitit ou ka jwenn youn ougan, ou ka jwenn youn manbo, ou ka jwenn youn madivin, ou ka jwenn youn bouzen, ou ka jwenn yon grenn pastè. Ok? Ou pa ka jwenn tout moun menm jan. Ke lè Bondye ap chwazi paw la pou ou, ou gen dwa rete konsa ou wè Bondye chwazi paw la pou ou, epi nèg sa, ou te mèt te nan fwaye, ou te mèt te fè l tout sa w vle, li sipòte w. Ok lap sipòte w. Kòman w fè lè yon fi al kouche avèk yon lòt nèg, nèg pa l la konnen l kouche avèk yon lòt fi, li bat li, li maltrete l, li kite l, li fini avè l. Nou menm medam yo kòman fè mesye yo chwazi fè nou sa? Hein? Kòman mesye yo chwazi fè nou sa nou menm medam yo? Kòman fè yo menm lè yo nan yon relasyon ansanm avè w, y ap viv an manti, yo di w manman yo mouri, yo di w papa yo mouri, yo di w sè yo mouri, yo di w frè yo mouri, ke fò y al nan lanmò a, epi tout se manti. Ebyen relasyon an gen pou l fini an manti. Paske jou ou menm ou ta, ou ta menm sòti, ou ta depase lè yo, lè ou gen pou antre a, ou te pi gwo bouzen. Ou se pi gwo bouzen k pa bon, ou se pi gwo bouzen entènasyonal. Men moun nan li menm li gen dwa sòti la, li fè sa l vle, li dòmi deyò, aprè l ap antre nan fwaye sa a. Hein! L ap antre nan fwaye an. Kòman fè manman nou lontan an, manman nou, papa nou te rankontre, yo te fè yon bòn vi, yo te fè pitit, yo te chwazi yo viv, yo marye, yo depafini nan de ti granmoun. Kòman fè kounye a la jèn kounye a yo pa chwazi fè l? Se nou menm fanm ayisyèn ki sibi plis ke sa nan relasyon. Lòt nasyon, amerikèn nan pa sibi l. Dominikèn nan pa sibi l. Paske dominikèn nan li menm, le moman li gen yon nèg, li tou prèt pou l foure kouto a kèl moman nan kò w. Li tou prèt pou l sakrifye w. Li tou prèt pou l pran prizon pou ou. Le moman w pa respekte relasyon yo a. Amerikèn nan tou, Amerikèn nan tou, kote w fin fè sa, kote l di w li fini, li fini ansanm avè w. Ok? Li di w tèmine, tèmine, se fini. Nou menm fanm ayisyèn, nèg la kouche sou nou, nèg la pran pitit deyò, nèg la kite nou, l al marye, demen si Dye vle si nou jwenn pou nou retounen nan relasyon sa n ap tounen avè l. Men nèg sa poukisa l pran figi w? Poukisa nèg la pran figi w? Nèg la pa pran figi w pou anyen medam. Lè nèg la fè sa, lè nèg la soti deyò a, li jwenn yon fi, lal, le moman w pa konnen, tout sa w pa konnen pi gran pase w, m ka konprann nou pa konnen, m ka konprann nou pa konn sa k ap pase. Ok? M ka konprann, jou swa, jou nèg la vini an, li sot nan bouzon w pa konnen, ou menm w al kouche avè l, Bondye padone w. Jou a li sot bay yon fanm yon bèl poz, li sot bay yon fanm yon bèl prenk, li sot bay yon fanm yon bèl pan kabann, yon bèl bat chat, epi jou a li retounen nan mezon an ankò. Nou sipòte l. Nou pa konnen. Men lè moman nou vin konnen, bat, bat chay ba ou dèyè nèg la, voye l ale. Pa kenbe l nan relasyon an. Relasyon an pa t fèt pou li sèl. Ou ka fè dizan, ventan w ap soufri nan yon relasyon avèk yon nèg, epi demen si Dye ve lè w vin separe avèk nèg sa, ou wè w fè twòp erè nan vi w, lè w vin jwenn nèg pa w la, w di bon kèt, poukisa m te fè tout tan sa m ap soufri nan yon relasyon ki pa depan anyen. Nou menm medam ayisyèn yo pa janm kite yon moun pran tèt nou, pran vi nou pase nou nan tenten paske vi nou se vi nou ye nou renmen vi nou nou renmen tèt nou se pou nou tèt nou ye pa kite yon moun pran tèt nou pase nan tenten pa kite nèg la sèlman vini pou lap di nou cheri jodi a la bal on bèl poz bal on bèl bat chat bal on bèl bèl pan kabann bal on bèl e e e e e sizo bal on bèl e e e kòman dirèj sa kòman yo di bagay la men demen si Dye ve nou menm nou pral soufri pou kò nou. Nou pral soufri pou kò nou. Nou pral soufri pou kò nou, nou pral soufri pou kò nou, nou pap jwenn, nou pap jwenn pèsòn moun. Se manman nou kap la pou nou, se papa nou kap la pou nou, se pitit nou kap la pou nou. Ok guys? Toujou konprann, toujou konprann ke yon relasyon k pa bon pou ou, se depoze l atè. Tout chay ki lou pou ou, depoze l atè. Pa kite yon nèg sakrifye vi w. Pa kite yon nèg grave kè w. Pa kite w pèdi nan kòb w ap di, oh m te, m renmen entèl, m renmen entèl twòp, m pa ka kite entèl. Non, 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 non. Nou chak la n ap sibi yon bagay nan relasyon lakay nou. Nou chak gon pwoblèm n ap sibi. Jodi a mwen menm ka gon pwoblèm m ap sibi. On lòt ka gon pwoblèm l ap sibi. Yon lòt ka gen yon lòt ki pi gwo ke sa n ap sibi an. Nou chak gon pwoblèm nan relasyon nou. E sa k fè anpil de fwa, mwen menm m p ap janm, m p ap fè lesbyèn. M ka di m p ap fè l paske m konnen Bondye pa vle fè l, Bondye pa vle sa. Chak moman w ta fè lesbyèn, Bondye ekri pou ou se yon pi gwo peche w met sou do w. Men m p ap kritike yon fi k ap fè lesbyèn. Yes, m p ap kritike l. M pa konn kisa l sibi nan men gason, m pa konn konbyen echèk li pran nan men yon gason, m pa konn konbyen, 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 konbyen kriye yon gason fè l kriye, m pa konn konbyen dlo nan je. Mwen m gen pitit gason, ou gen pitit gason. Toujou bay pitit gason w anpil afeksyon epi demen se vle lè l vin pran yon fi pou l ka gen afeksyon pou fi a. Afeksyon an se ou k pou bay pitit ou demen se vle lè l vin gen madanm li pou l gen afeksyon pou li. Si w gen pitit ou k ap grandi nan fwaye lakay ou pa ba l afeksyon demen se lè l pran yon fi l ap tankou yon kochon avè l, li p ap konprann fi an, 2 jou l ap pase fi tankou loko, relasyon kraze. Ok? Ebyen guys, Se sa m te pase ba nou nan kay la. Se sa mwen te pote pou nou kòm yon ti konsèy pou 2020 an. 2020 an m ta renmen ane a chanje, nou menm medam ayisyèn yo, nou menm limena yo, nou menm queen yo, nou menm fanm vanyan, fanm 2 pye pantalon, nou menm fanm palmarès yo, rekonèt ke Nou konnen nou pap kite moun fè nou soufri nan yon relasyon. 2020 antre, m ta sipoze pou nou chanje. Ok, mwen swete ou menm ki poko abòne, abòne, si w te renmen ti videyo a, fè kòmantè, epi kite pou mwen, epi map toujou ka li yo, nap wè nan yon lòt ti videyo. Ciao!